Medam, Mesye, bonswa. Gran pwen k ap domine aktyalite a, asasina prezidan Jovenel Moïse. Rezo Nasyonal Defans Dwa Moun, RNDDH, pibliye yon rapò ankèt li t ap mennen sou asasinay prezidan Jovenel Moïse la. Nan kad rapò sa, madam Marie Rosie Auguste Ducéna, ki se yonn nan manm, yonn nan responsab RNDDH, li presize ke polisye ki te responsab sekirite Jovenel Moïse yo enplike jis nan kou nan asasinay defen prezidan. Madam Ducéna nan mikwo e devan kamera korespondan nan Pòtoprens, Renan Toussaint. N ap soulinye pou tout moun ke genyen 647 ajan, swa 142 ajan USP, 90 ajan 4 tim avèk 415 ajan USGPN ki genyen pou premyè misyon, premyè obligasyon, premyè tach yo ki se sekirize prezidan an. Donk yo tout yo echwe dans la mesure où prezidan an li menm yo asasinen l. Dezyèmman, jou 6 pou louvri 7 jiyè a, te genyen 23 pami ajan sa yo ki te sou plas, san konte bakòp CIMO ke ou ta sipoze, ke ki te la byen avan perimèt pa yo a, ke yo gen pou yo sekirize yo. E moun sa yo, yo pèmèt ke kòmando a rantre an dousè, jisteman, anndan rezidans lan. Poukisa? Paske yo te soudwaye yo, yo te ba yo lajan pou sa. Yon lòt fè ankò ke nou twouve ki enpòtan pou nou pataje avèk piblik la, se repatisyon tach yo ki pral fè n konprann pou kòman sa te òganize nan mitan yo. Selon enfòmasyon ke nou genyen, genyen 14 moun pou pi piti ki trè enplike nan tout preparasyon atanta a. Men fòk nou di ke dans un premier temps, il était question de arrêter prezidan an. Men 14 moun sa yo yo menm, yo te an konstant kominikasyon avèk komisè Dimitri Hérard, komisè divizyonè Jean Laguel Civil e John Joël Joseph. Nan repatisyon de tach la, men kijan sa te ye. Christian Emmanuel Sanon, li te genyen pou l te fè kowòdinasyon jeneral kou a. E sa ta pral abouti a li menm ki monte nan tèt peyi a, a titre de prezidan, ou di mwens se t ap majistrat Wendelle Coq Thélot ki t ap genyen pou prezidan. Dezyèmman, Dimitri Hérard li menm, li te chaje pou l te bay zam avèk minisyon a manm kòmando a. E lè sa a, li te pwomèt ke l ta pral chèche fizi daso, bonbòn de gaz lakrimojèn, grenad, si elektrik, eksetera. Men fòk nou di, lè nou pale avèk ajan yo ke yo arete yo, yo di nou ke efektivman, kòmando a te trè byen ame. Genyen Rodolphe Jaar, alyas Dòdòf, ki li menm te la pou l te ranmase diferan materyèl sa yo, pou l te sere yo, resele yo, e pèmèt ke li refè distribisyon jou ke ta pral genyen, jou ke yo ta pral deside pou al fè aksyon an. E selon sa n aprann, li te genyen nan men ni 14 zam avèk pou pi piti 6 machin ke l te resele lakay li. Genyen Gilbert Dragon ki li menm te genyen pou l te bay ekip la ensiy DEA. Paske jan nou sonje an, James Solages ki te gen pòtvwa a nan men l lan, li te di ke se yon operasyon DEA ki t ap fèt, donk yo te genyen ensiy DEA nan men yo. John Joël Joseph li menm, selon enfòmasyon ke nou jwenn, li te gen pou l te peye machin ke yo ta pral lwe pou aksyon an fèt la, e kondisyon an sè ke l te dwe peye yo kach. Jean Laguel Civil li menm, li te genyen pou l te soudwaye 2 ajan ki afekte a sekirite prezidan an. E nan sans sa, li te genyen nan men ni anviwon 100 000 dola ameriken pou l te ka rive fè sa. Sepandan, ajan sa yo ke li bay lajan yo, li di yo konsa ke se pèmèt ke kòmando a rive antre an dousè, paske se arete ke yo pral arete prezidan an. Nan mikwo e devan kamera korespondan nan Pòtoprens, se te Madam Marie Rosie Auguste Ducéna, ki se yonn nan responsab rnddh, ki fè konnen ke Joseph Félix Badio, ki gen manda rechèch dèyè l, te pale ak Premye Minis Ariel Henry omwen 2 fwa jou maten asasinay la. E nou te eseye antre an kontak avèk Premye Minis Ariel Henry sou kesyon an, men san siksè. Menm jan tou nou te rele nan telefòn direktè jeneral AI Polis Nasyonal la, Léon Charles, ki daprè rapò a toujou te resevwa 2 apèl de detrès nan men defen prezidan Jovenel Moïse, men tou 2 apèl sa yo fèt san siksè, e piske nou te rele yo, yo ka toujou retounen nou apèl la pou yo kapab reyaji, e kesyon de balans, e sou rapò RNDDH la. Laprès bonsoir e mèsi paske nou reponn prezan pou kapab kouvri pwen de près sa a ke pnh la ap bay nan lokal li nan direksyon jeneral aprè midi a. Nou gen 2 pwen nou pral abòde. Survol zòn sinistre yo ke kòmandan an chèf pnh la te fè yè dimanch lan nan Gran Sid la. e prezantasyon komite swivi sou plan sekiritè ke se moun sa yo nou wè la nou pral prezante nou. Dimanch 22 out, kòmandan an chèf PNH la, Mesye Léon Charles, avèk direktè santral polis administrativ, IG Monès Auguste, direktris lojistik PNH la, ki se CP Ghislaine Désiré, e yon delegasyon anbasad amerikèn te fè yon sirvòl de gran sid peyi a, kote yo t al gade ki dega ki te koze. Sirvòl sa a te rive fèt avèk apui eliko anbasad amerikèn. Zòn delegasyon sa a te rive sirvole, se pou yo te kapab fè yon ide egzat de dega ki koze nan plizyè zòn ki rekile. Gen 8 komin e seksyon kominal yo te rive sirvole a trè bas altitid. Nan Sid, Nip avèk Grandans. Gen kèk zòn ki rive retni atansyon kòmandan an chèf la, tankou Lazil, Manich, Arnikè, Kanperen, Lèkay, Chanbelan e Latiboliè. Zòn sa yo, yo touche anpil, men non yo pa site twòp pa rapò ak dispozisyon yo oubyen jan yo rekile, pa gen twòp moun ki frekante zòn sa yo, tankou Latiboliè, se yon ti lokalite, e nan ti lokalite sa a, Leta pa prezan. Se legliz avèk popilasyon an ki te rive konstwi tout sa ki gen nan zòn nan, tankou lekòl, dispansè, magazen, lekòl kouti, tout sa moun sa yo te genyen, tout tonbe plat atè. E fòk yo rekòmanse pou yo kapab rebati batis sa yo. Alò, zòn sa yo, kòmandan an chèf la prete yon atansyon soutni a tout zòn sa yo nou sot site la. Pou sa ki gen rapò avèk sekirite, kòmandan PNH la, Mesye Léon Charles, deside ranfòse sekirite nan gran sid peyi a ankò plis. Gen plizyè inite ki depeche sou tout wout la, anndan vil yo. Prezans polisyè yo, non sèlman yo pral ede a sekirize konvwa yo e yo ap pote asistans a sinistre yo. Yo ap asiste aktè nasyono e entènasyono yo ki vin sipòte popilasyon Gran Sid la. N ap fè sonje, nan dènye pwen de près nou te bay isit la, nan kèk jou ki sot pase la a, nan semèn nan, te gen dispozisyon ki te pran pou kèlkeswa moun ki prale rann yo nan Gran Sid wè avèk Polis Nasyonal e COUN ki se Sant Doperasyon Dirjans Nasyonal pou te kapab pèmèt yo jwenn sekirite pou konvwa yo. Malerezman, malgre nou te pale, te gen moun ki te rive pran wout lan pou kont yo. Yo pa t gen moun ki te akonpanye yo paske yo pa t al mande kote nou te di yo pou yo ale mande moun ki pou akonpanye yo. Malerezman, moun sa yo rive viktim sou wout la. E n ap atire atansyon tout moun, fè sa nou mande nou pou nou fè a, pou nou kapab rive a destinasyon avèk konvwa nou prale nan Gran Sid la. Nan lide sa a, yon komite ki konpoze de 5 moun rive mete sou pye e biwo yo plase nan direksyon jeneral. Majorite ladan yo se polisye. Yo ap genyen pou fè kowòdinasyon pou kapab sekirize tout konvwa ki prale nan Gran Sid. L ap fè kowòdinasyon pou achemine nan Gran Sid la sou plan sekiritè tout konvwa yo, kit sa k ap soti o nivo entènasyonal e sa ki ap soti nan nivo nasyonal, paske gen moun ki sou tèren an k ap bay kout men tou. Ekip sa tou, li genyen pou fè kowòdinasyon pou tout polisye ki viktim nan Gran Sid la, ansanm avèk fanmi yo, pou kapab fè èd rive jwenn yo. Èd sa yo ke moun sa yo ap pote nan Gran Sid la sou yon fòm oubyen yon lòt, n ap mande nou pou yo kontakte lapolis nan 122. N ap fè sonje nimewo sa a, se te nimewo kontak pou tout ka kidnaping yon moun oubyen yon fanmi ta viktim. Nimewo sa a li toujou pou tout zak kidnaping nou ta konstate. N ap itilize l tou pou nou kapab rantre an kontak avèk ekip sa a. Ap gen moun ki plase nan CRO pou pran enfòmasyon ke moun sa a va bay ekip lan e y ap achemine enfòmasyon a ekip la. Yo kapab di l ki lè l ap kapab fè pati de konvwa ki pral nan Gran Sid. N ap fè konnen ke nimewo 122 sa a kapab resevwa 14 apèl an menm tan. Se ke li p ap okipe. Si w rele, ou ka fè yon ti tann, ou ka jwenn l okipe pandan yon ti tan, men ou ka fè yon ti tann, ou rele ankò, w ap jwenn yon moun ki pou reponn ou. N ap fè konnen ke deja eskòt lan rive mennen 14 konvwa nan Gran Sid. E chak konvwa sa yo te gen 11 veyikil pou pi piti abò yo. Tout veyikil sa yo rive a destinasyon. PNH la ankouraje tout moun kontakte ekip sa a pou li kapab ede yo fè swivi pou sekirize konvwa yo. E n ap atire atansyon tout moun, kamyon ou vle transpòte sa ou vle voye nan Gran Sid la, asire ou se yon kamyon ki an bon eta pou pa bay rès konvwa a pwoblèm. Paske si ou pran nenpòt kamyon, ou ranpli l avèk èd, li rive nan wout, li bay pwoblèm, rès konvwa a li menm pral oblije ap kanpe tann. Pou evite sa, nou mande tout moun, kamyon ou vle pote konvwa a, asire ou se yon kamyon ki an bon eta. Koulye a, n ap prezante nou komite sa a ki chaje pou kowòdone sou plan sekiritè èd ki destine a Gran Sid la, e nou ap raple nimewo a ankò, se 122. E moun sa yo, non sèlman yo la pou kapab fè kowòdinasyon sou plan sekiritè, e yo la yo menm tou pou fè swivi pou tout fanmi polisye e polisye ki viktim nan Gran Sid la. Nou genyen enspektè jeneral Joseph Smith Péot. Se li menm ki responsab ekip la. Nou gen komisè divizyonè Jeannette Bateau. Nou gen komisè divizyonè Jacques Joël Orival. Nou gen komisè prensipal Pierre Louis Cangé. Eskize mwa, divizyonè. E mesye Yves Star ki se anplwaye sivil nan PNH la. Se tout sa nou te genyen pou n te pataje avèk nou, kote nou t ap atire atansyon popilasyon an, ekip sa a ki la pou fè swivi pou yo a, pou yo pa neglije kontakte lapolis nan 122 pou yo kapab ede yo jwenn èd pou yo sekirize konvwa yo pou ale nan Gran Sid. Mèsi nou tout.